Amèn. Tanpri, pa abandone. Ann desann ankò. Jezi mwen renmen. Jezi mwen renmen. Se ou ki sovè m. Se amou, amou fè m plezi peche. Redanmtè, Redanmtè. Amèn. Oh, se Oh, mwen renmen ou se. Leve nou pou adore. Leve nou pou louwe. Ou se sous, ou se sous pou kò. Oh, mwen pa bezwen. Oh, pa abandone. Ou se sous, ou se sous pou konsole mwen. Bondye beni w, Bondye beni w, Bondye beni w. Amèn, amèn. Ase. Bonswa, bonswa, bonswa. Pa abandone mwen renmen. Nou salye w, nou salye w, nou salye w, ke Bondye beni w aswè a. Sou pye bwa Kalvè ou te soufri, sou pye bwa Kalvè ou te soufri pou mwen. Renmen ou ki pote mwen, renmen ou ki pote kouwòn pikan. Mwen renmen, mwen renmen ou se. Amèn. Alelouya. Leve men w pou kriye, ou se sous, ou se sous pou kò. Amèn. Mwen, ou menm ki bezwen konsolasyon, leve men. Que la paix de Jésus soit avec vous ce soir, mes frères et sœurs dans le Seigneur. Ke Bondye beni w, ke Bondye beni w. Nou salye w aswè a nan non Jezi Kris, le Sauveur des sauveurs, le protecteur des protecteurs. Nou kontan pou nou rejwenn ou aswè a. Émission Source de motivation avec votre frère Néhémie Joseph. Yon nouvo, yon nouvo, yon lòt bagay, yon lòt bagay ki trè enpòtan pou lavi espirityèl nou. E sa ke ki pral pale aswè an, se yon bagay ki terib e ki rive prèske chak moun. Tout moun pase nan etap sa. Pour ne pas dire tout moun, majorite oubyen anpil moun pase ladan. Wi, anpil moun pase nan moman sa, yo gen anpil moun ki viv la présence des maris et des femmes de nuit. Nou vini pou nou kapab eseye pale de sa aswè a, paske gen anpil moun ki still genyen yo, ki toujou ap viv avèk yo, men yo nan sa yo rele inyorans, yo nan sa yo rele inyorans. Aswè a nou pral ede w konprann kèk bagay ki petèt ou pa panse avèk yo ki nan vi w. Libéré des maris et des femmes de nuit ce soir. Avan ke nou avanse, nou pa ka pa salye zanmi nou yo. Nou pa ka pa salye, nou pa ka pa priye, nou pa ka pa priye Bondye, nou pa ka pa salye la présence du Saint-Esprit ki deja la. E nou pa ka pa salye ou menm, ou menm tou ki deja branche. Nou salye, nou salye sè Mirtha. Bondye beni w, sè Mirtha. Nou salye kouzen Molga ki gentan branche. Bondye beni w, kouzen. Nou salye frè Ricardo a tout fanmi li. Salye madam Néhémie Joseph a tout pitit li. Pa rate moman sa. Pa rate moman sa. Kite nanm ou beni pou kèlke minit pou ka jis konekte. Ke Bondye beni w, kèlkeswa kote w ye. Amèn. Pa padone mwen. Ou se sous. Wi, wi. Yes. Kèlkeswa kote w ye, leve men w. Mwen pa Amèn, amèn. Emisyon sa m ta renmen, m ta renmen w pataje emisyon sa avèk yon jèn fi, yon jèn gason, pataje l avèk yon mesye marye, yon madan marye, paske sa k pral di la l enpòtan pou nou. Ou renmen m avan. Sa ke m pral di aswè a la yo enpòtan pou yon fi ki marye, yon dam marye, yon mesye marye, yon jèn gason, yon jèn fi. Sa vle di emisyon sa pa epanye pèsonn, li pou tout moun k ap viv sou sifas tè sa. Mwen renmen w ki pote kouwòn pikan. Pa neglije rantre nan kontak ou, pataje l. Depoze lyen an sou stati WhatsApp ou. Si w gen Facebook, kòmanse pataje l avan menm ke m kòmanse pale. E si w branche, m ta swete, m konseye w pa rate yon minit. Pa pèdi yon segond nan emisyon sa. Nou pral non sèlman di w kisa mari e fam de nwi an kisa li ye. Nou pral di w kilè ou kapab santi prezans li, pa ki mwayen, ki aksyon k ap poze nan vi w lè l la. Nou pral di w kisa l fè nan vi w, ki sou ki pwen l bloke w, li bare w, e nou pral di w kijan pou mete l deyò. Nou pral di w kòman pou mete l deyò. Lè mari, fam de nwi. Lè mari e fam de nwi. Nou salye pastè Wilbert Valcin de l'église de Dieu les Frères Unis nan West Palm Beach. Royal Palm. Salye pastè Daniel. Nou salye aswè an pastè Petit Frère. Nou salye pastè Paul Joseph. Nou salye pastè Rony Etienne. Nou salye tout lidè nou yo. Pastè Dor an Ayiti. N ap pase salye Team Worship. Legliz Les Frères Unis, Sè Tama, Sè Lydie, frè la, non frè sa toujou echape m. Mezanmi yon frè tèlman enteresan nan team worship lan men non l toujou echape m. Alò m salye tout worship team nan. M salye tout madan pastè nou yo. Pa padone mwen. Ou se, ou se. Ou se sous pou konsole. Avèk mwen pale. Oh. Les maris et femmes de nuit. Oh se. Mwen renmen dezyèm stwòf la wi. Mwen renmen dezyèm stwòf la. Mwen renmen ou paske mwen renmen ou paske. Aswè an nou avanse nan emisyon Source de Motivation. Sou pye bwa zo. Pou nou pale de kisa espri mari e fam de nwi an kisa l ye. Kisa l ye, kisa l fè, kòman, ki aksyon l poze, kòman l mete vi w. Nou vin di w kòman w ka chase l. Paske avèk yon ti, avèk lafwa sèlman epi kèlke pawòl, Ke w jwenn nan Labib, ke w pwononse pa lafwa, ou ka fè tout bagay. La Bible déclare que la parole est la puissance. Pawòl se pwisans li. Pa gen a sòti de la. Père céleste en Jésus-Christ, toi qui nous as donné l'opportunité, toi qui nous as fait grâce pou ke nou demere nan lanmou Kris la. Nou di w mèsi aswè an pou levanjil. Mèsi pou lavi de Jezi. Mèsi Seyè Dye pou tout sa ki te fèt pou ke nou menm nou kapab egziste, pou nou kapab lib aswè an. Mèsi Senyè Dye pou emisyon Source de Motivation ki egziste paske ou te vle l. Amèn. Mèsi pou tout sa k ap fèt nan emisyon sa a. Mèsi pou tout moun k ap grandi espirityèlman, k ap motive espirityèlman atravè emisyon sa a. Mèsi pou lavi m, mèsi pou fwaye m, mèsi pou pitit mwen, madanm mwen, mèsi pou zanmi m, mèsi pou lavi ekonomik mwen. E kèlkeswa jan sa ye, tout glwa se pou ou. À toi seul soit la gloire, l'honneur, la magnificence. Aswè sa nou apwoche avèk sijè sa ki se libéré des esprits ou des maris et femmes de nuit. Sè n ap mande tanpri ou va pran plas ou. Ou va pran plas ou paske se pa yon sijè ki lejè li ye. E nou vle Senyè Dye pale yon fason pou moun konprann sa n ap di. E pou moun reyalize efè yo kapab fè nan lavi yo Senyè Dye. M ap mande w tanpri ke lespri w ki ka vasiye nan diferan lye nan yon enstan. Nou mande w Senyè Dye ke Lespri Sen w nan ki kapab vasiye, ki kapab rantre, ki kapab penetre, kèlkeswa lye a, kèlkeswa valè espas oubyen kantite adrès ki genyen anba live sa Senyè Dye, m konnen Lespri w ka vasiye, ka rantre nan yon segonn. Nou mande w tanpri rantre kounye a menm atravè Senyè Dye Toupisan, liy sa, atravè Senyè live sa, rantre lakay moun k ap swiv nou e mete espri de konpreyansyon lakay yo aswè a. E nou deklare dan le non pwisan de Jezi ke kèlkeswa mari e fanm de nwi ki konn ap nwi lavi moun sa oubyen ki abite nan moun sa yo, aswè a nou deklare pandan ke nou pral pale la, se pou kòmanse pèdi rasin li, pou rasin li kòmanse kite tè, pou jiskaske emisyon an fini pou l tonbe, e pou moun sa kapab jwenn libète Senyè Dye pou l avanse espirityèlman. Pou nou tanpri Senyè, beni nou e pwomèt ke tout maladi Senyè Dye ke moun yo te resevwa Senyè Dye nan rapò seksyèl nan dòmi, nan manje y ap manje nan dòmi, nan dòmi, n ap mande w tanpri Senyè aswè a ke libète kapab etabli Senyè nan emisyon sa, ke pakej de libète, ke sous de libète kapab rantre la, e Senyè kapab pwopaje tout peyi, tout mond lan Senyè Dye o non de Jezi. Pou nou fè l Senyè Dye pou la glwa de ton sen non, pou la benediksyon Senyè Dye, pou la pwopagasyon de levanjil. Se konsa nou priye w aswè a o non de Jezi ki ap viv, ki ap renye o syèk dè syèk. Amèn. Libè li pa bezwen fini. Amèn. Kisa mari e fanm de nwi an kisa li ye? Nòmalman tèm sa se pa yon tèm ke ou jwenn ou jwenn li repete konsa nan labib. Labib pa pale egzakteman de mari e fanm de nwi non. Li trete sijè sa avèk non sa ki se lèzespri tenèb. Mari e fanm de nwi nan labib yo genyen non sa oubyen yo itilize non sa nan labib ki tradwi mari e fanm de nwi nan labib pa espri tenèb. Ah se Jezi li. Nan labib li pa di mari, li pa di mari, li pa di fanm de nwi, li pale de zespri tenèb. Tèm sa a, se yon bagay ki repete anpil, se sitou nan peyi Ayiti. Paske mwen, pa rapò avèk levanjil, anpil moun ann Ayiti jwenn libète nan ministè ke mwen, ke Bondye te ban mwen dirije Ayiti, ki se Cri de nuit oubyen Veille de nuit. Te gen anpil jèn fi, anpil jèn fi, oh, ki frape pa espri sa, ki se mari ou femme de nuit, espri k ap vin kouche moun nan dòmi. Espri k ap vin fè sèks avèk moun nan dòmi, yo rele yo, se, yo itilize tèm sa, ki se mari et femme de nuit. Espri sa yo, yo pa sèlman, alò, Labib, Labib di ke, Labib di ke les esprits n'ont pas de sexe. Se sa k fè, se youn nan rezon ki fè m pral di w ke lòske ou rejwenn ou pandan ke w ap dòmi, ou wè yon demon, ou wè yon moun k ap kouche avè w nan dòmi, e sesi l konn pran imaj yon moun ke w konnen. Aswè l ka vin avèk yon vizaj yon moun ke w konnen, demen swa l vin avèk yon lòt vizaj. Apre, nan lòt sware l vin avèk yon lòt vizaj. E gen moun espri a konn oze itilize pwòp vizaj fanmi yo. Li konn pèmèt ke espri sa konn itilize vizaj pwòp fanmi yo pou ke li kapab vin kouche avèk yo nan dòmi. Gen moun ki konn wè son kouzen yo. Gen moun ki konn wè son kouzin yo k ap kouche avèk yo nan dòmi. E pafwa, gason an, jèn gason konn ap dòmi, li wè son gason k vin kouche avè l nan dòmi. Sa vle di, son bagay ki fèt espirityèlman. Sa vle di, se pa gon rapò seksyèl vre. Paske Labib deklare ke les esprits n'ont pas de sexe. Les anges, les esprits n'ont pas de sexe. Alò, les esprits, se zanj dechi yo ye, e les anges n'ont pas de sexe. Sa vle di kisa? E zanj yo, yo pa gen sèks vre. Se yon bagay imajinè. Sa vle di, lefè ke lespri a vin gouvène lespri w, li twouble, li twouble lespri w pou l fè w twouve w, oubyen pou l fè w rejwenn ou nan sa yo rele yon sèks. E kòmsi l fè w santi ke nan dòmi an, w ap rejwi, w ap fè sèks. E sa k terib lan, sa k terib lan, souvan fwa lè w ap fè sèks, souvan fwa lè sa rive konsa, ou ap dòmi ou wè w ap fè sèks, demen si Dye ve lè w leve, ou wè ou, an tèm fransè ki di ou ejakile, sa vle di ou sal kò w. Gen moun otomatikman li wè l ap fè sèks lan, lè l pantan nan dòmi li wè l swe, li wè l tout devan l sal. Sa vle di se yon bagay imajinè. Lespri an gouvène, li trete, li manivre lespri w pou l fè w rejwenn ou nan sa. E lè bagay sa rive konsa, pafwa ou konn panse ke sa senp lòske ou fin dòmi, gen moun ki pran plezi l nan sa. Mwen m konn yon jèn fi ki te pran plezi l nan sa, li di konsa lè l ap fè sèks nan dòmi se pi bon moman l ka pase. Li diferan, li twouve ke li pi bon pou li ke lè l ap fè sèks avèk yon moun kòmsi je klè oubyen natirèlman. Èske nou konprann sa m di an? Sa vle di lòske w ap dòmi, ou wè w ap fè sèks nan dòmi, petèt ou kapab ou rejwi ladan l, men s on malè li ye pou lavi w. E pa sèlman pou lavi espirityèl ou, men pou kò w, pou sante w, paske lè sa rive konsa, ènmi an oubyen espri sa li konn jete, li konn jete maladi anndan w, e otomatikman li fin jwenn plezi l, l ap pede jwi w, l ap pede itilize lespri w nan fason sa, kote ke li fè w jwi lavi w nan dòmi, w ap kouche avè l, gen moun ki pran plezi al dòmi bonè, gen moun k al dòmi bonè jis pou l kapab al fè fas avèk espri sa k ap vin kouche l nan dòmi an. Pafwa espri a pran l, li pati avè l anba dlo, l al anba dlo avè l, epi lè l rive anba dlo a, li konn menm ofri l bag, li chita, l ap manje avè l, epi fasilman w ap wè l ap manje diri blan avèk sòs pwa avè l. Se vizyon an ki ba ou l konsa, men se pa egzakteman diri blan li ye, ni se pa sòs pwa li ye. E sa fè nan premye demaraj yo, lè w fèk kòmanse vwayaje avèk demon sa, li pral rive nan yon moman kote ke li pral ba w manje diri a sòs pwa, se sa w ap wè nan dòmi, men otomatikman ou fin, li fin pran w nèt, li fin marye avè w, w ap wè otomatikman ou kòmanse pati avè l nan dòmi, l ap ofri w san. Se san l ap ba w bwè menm. E aswè a, aswè a gen moun ki te konn jwi moman sa lontan, ki te konn wè demon ka vin kouche avèk yo nan dòmi, gen moun sa toujou rive, men gen moun demon pa vin kouche avèk yo ankò, men espri a toujou konnen w kòm pa l, kòm richès li, kòm byen prive li. E kisa sa fè lakay ou? Ki lè w pral santi prezans sa? Oubyen kòman yon moun, oubyen ki lè yon moun pral ouvè pòt pou ke lespri sa, ki se mari e fam de nwi an, ki lè yon moun pral ouvè pòt pou l antre lakay li? Se lòske ou pratikman lage kò nan yon seri de bagay ki kontrèman avèk la volonte de Dye. Ou an gwo, ou dizon an un mo, lòske ou tonbe nan sa ou rele dezobeyisans. Otomatikman ou tonbe nan dezobeyisans oubyen ou tonbe nan sa yo rele inyorans, ou vin ofri opòtinite pou ke mari oubyen fam de nwi apwoche sou ou lòske ou pèdi konesans ou, lè sa a rele somèy frape kò w ak lespri w. Aswè an, m panse ke ou ka difisil pou di ke wi sèvitè, mwen menm m ap travèse moman sa. Ou ka difisil pou mete nan kòmantè la pou di sèvitè se avè m w ap pale, sa w ap di an mwen menm li lakay mwen. Men m garanti w sa, si l lakay ou, rete swiv li kounya la. E pataje l avèk yon zanmi, yon frè w, yon sè, yon kòlèg de travay, paske sa li frape anpil moun e gen moun ki viv avè l dan inyorans. E sa vin konn rann ke gen yon pakèt bagay y ap sibi nan lavi ekonomik yo, nan lavi espirityèl yo, yo pa rann kont si se sa k bloke lavi yo. E sa fè kounye a la kisa ou pral ou pral remake, lòske ou rive nan moman kote ke espri a li fin gouvène lavi w. Avan nou ale pi lwen, ban m di w kòman ou pèmèt espri sa rantre lakay ou. Se lòske se lòske ou kite lespri w gide pa sa ki te frape zye w pandan jounen an. Sa se youn nan bagay ki pèmèt ke lespri an, oubyen mari oubyen fam de nwi an li frape w, se lòske ou kite lespri w kapte. Ou kite lespri w kapte, kapte. Paske li frape, zye w frape sou sa ki ka pèmèt ke lespri w li motive an. Epi kounye a, otomatikman, zye w frape sou li, li voye l bay lespri w. Si lespri w kapte l, kounye a, nanm ou pral gen volonte. Li pral tonbe nan sa yo rele volonte pou ke l ta, li ta egzèse oubyen egzekite aksyon an. Men otomatikman aksyon an vin parèt enposib pou l egzekite l imènman palan oubyen natirèlman palan, kounye a li pral nouri l nan lespri l, li pral nouri l nan lespri l, kounye a li pral pèmèt ke l fèt espirityèlman lè l ap dòmi. Ban m eksplike, ban m pli eksplisit pou m kapab fè w konprann sa m ap di a. Pa egzanp, yon jèn gason ki ap mache, epi boum li frape sou yon fi ki anfòm, ki gen yon fès nòmal, ki gen yon bèl fòm, k ap mache. Otomatikman l wè l, li di, kèt gad yon fi mesye, m santi m ta kouche fi sa, m ta pran plezi m avè l. M ta pase tout vi m sèlman nan ladan l pou m ap pran plezi m avè l. Otomatikman, zye w ba w ba w imaj lan, l voye l ba lespri w, se sa w reflechi. Si entèlijaman w pa voye l ale, kounye a w vin memorize l kounye a, li vin parèt enposib non sèlman pou w jwenn moun sa ke w wè ou anvi kouche a, li vin parèt enposib pou w jwenn moun sa ke w anvi kouche a, otomatikman li vin enposib, men malgre l enposib, ou pa fè yon jan pou detache lespri w a sa, ou still ap kòman m te kab di sa, memorize l, w ap nouri l nan tèt ou, w al lakay ou rive sa avè l w ap panse, w ap di kèt mesye m santi kèk imaj fi a devan m, dèyè fi a nan tèt mwen, epi w rive ou kouche sou kabann ou sa avè l w ap panse, otomatikman w al dòmi, ou gentan ofri opòtinite ak tout posiblite pou yon espri, dizon mari oubyen fam de nwi sa a, li vin kouche avè w nan dòmi. Sè Rudaline nou salye w Bondye beni w. Nòmalman lè sa rive konsa, sa se premye etap lan. E gen yon lòt bagay ki rele mastibasyon. Yon jèn gason, yon jèn fi ki pran plezi l nan mastibe, l ap pede mastibe, l ap pede fè tèt li dous. M pa bezwen pè mo, repete mo paske si aksyon ka fèt m ka repete mo a. On fi ki pran plezi l pou kont li, l ap woule tete l, on gason ki pran plezi l ap fè tout aksyon l nan chanm li oubyen nan yon fènwa nan douch epi aprè lè l al dòmi, li ofri opòtinite avèk yon mari e fam de nwi vin kouche avè w. E sa k pwoblèm nan, se pa paske mari oubyen fam de nwi sa l vin kouche avè w, men se sa k pral vin aprè, dizon an gwo se konsekans lan. Se sa k pral parèt aprè an, se li menm ki pral tèrib. Paske pa gen demon k ap vin kouche yon nèg oubyen yon fi pou la premyè fwa epi pou l satisfè. L ap vle gouvène, l ap vle dirije kò w. yon fi ki ap gad pòno, yon jèn gason k ap gade videyo pònografi, l ap pèmèt ke espri mari e fam de nwi sa li jwenn yon posiblite pou l vin kouche. Si ke ou menm ou te konn poze aksyon sa yo nan yon tan, sa ka rive kounye a w kite l, ou kite l se vre men depi w pa t chase lespri a, ou pa t chase mari oubyen fam de nwi sa sou lavi w, gen posiblite pou l toujou rete, jan m te kapab di anba gawonn. Li toujou rete la, li toujou rete e li gen dwa pa manifeste sou fòm sa ankò, men li pèmèt ke swa si w marye jodi an, li pèmèt ke w vin gen pwoblèm nan maryaj ou. Bon, nou poko rive la, ann rete sou baz kòman ou ouvè pòt pou mari sa oubyen fam de nwi sa, li penetre lavi w, li rantre lakay ou. Sa vle di, li enpòtan pou ke ou menm k ap viv jounen jodi an, si w pa vle gen pwoblèm ak vi w pi devan sou le plan espirityèl e menm natirèl, li enpòtan gen bagay, menm lè l fè w plezi, men pou w rete lwen l. Mwen dekonseye kèlkeswa moun k ap gade m aswè an pou w pa nan gade fim pòno. Mwen dekonseye w pou w pa fè tèt ou, kòmsi pran plezi fè tèt ou, fè tèt ou plezi pou kont ou. W ap fè tèt ou, w ap karese tèt ou pou kont ou. Non, ça se fait pas. Non, sa pa fèt, otomatikman w fè l, yon espri ap fè l pou ou. Otomatikman w chwazi fè l pou kont ou, espri a menm ki gentan konnen ou pa sipoze fè l pou kont ou, depi w fè l pou kont ou se opòtinite ou ba li pou ke li menm li penetre, ebyen l ap vini. Sa se premye bagay pou konnen. E lè l antre lakay ou, kisa l pral fè? Otomatikman l jwenn premye pati an oubyen premye chans pou l jwi avè w, pou l kouche w nan dòmi. Dezyèm bagay ke l pral bezwen fè, li pral bezwen genyen w. Li pral bezwen kapte w. E menm jan w wè lè yon fi oubyen lè yon gason renmen w kòm fi, premye bagay ke l fè, li montre w sa, epi apre sa se fiyanse oubyen l tou marye avè w dirèkteman. Espri a se menm bagay. Otomatikman li jwenn yon premye fwa, li jwi lavi l avè w. Dezyèm bagay ke l pral fè, se kouche. Li fin kouche w, se marye l pral bezwen pou l marye avè w. Avan l marye avè w, menm jan w wè lè yon gason renmen avèk yon fi jounen jodi an, li mennen l sòti al nan ti restoran avè l, mennen l manje. Se sa demon an fè tou dans le monde spirituel. Li mennen w sòti leswa, pandan w ap dòmi e gade w gade w wè w nan yon lye etranj ki bèl, l ap mache avè w, l ap pale avè w, l al chita yon kote l ap manje, l ap bwè avè w, e aprè, se la l pral ofri w bag. E otomatikman w te kite yon espri foure bag nan dwèt ou nan dòmi, ou sou anpriz. Li enpòtan pou w kapab fè de priyè terib e pwisant e pou w pran desizyon pou chanje lavi w pa rapò avèk aksyon ke w konn ap poze pou ke lespri sa oubyen movèzespri sa oubyen mari oubyen fam de nwi sa li kapab pèdi pwisans sou lavi w. Men, si toutfwa ke ou pa fè sa, espri a li toujou gen kontwòl lavi w, menm gen posiblite pou l fè w pa janm ka marye, pou l fè w pa janm ka gen yon relasyon seryez. Ou ka renmen avèk yon moun jodi an, bagay la kòmanse mache byen, otomatikman bagay la vle chanje an maryaj, e gade w gade mesye a pete yon diskisyon avè w l ale. Se pa fòt li, se pa paske l pa t renmen w, se paske gen yon demon ki kanpe swa nan lavi mesye sa ki pa vle l marye, oubyen ou menm jèn fi sa, li pa vle w marye paske l te gentan ba w bag, paske si w marye, l ap vin gen difikilte pou l jwenn ou leswa, paske w pral gen yon mari, ou pral gen yon moun k ap viv avè w oubyen nan do w. M sonje gen yon lè pandan m te Ayiti, epi gen yon jèn gason ki vin nan yon garaj, bon, m t al ranje machin, yon machin nan yon garaj. Epi pandan m chita, epi gen yon mesye ki vin kote bòs lan, mekanisyen an, epi l ap pale avè l, l ap esplike l kòman ke li marye avèk yon dam, au fil du temps, l ap viv a dam nan, epi vin genyen, se rete misye rete, pafwa l konn wè fi a ap goumen nan dòmi, epi apre yon bann tan ki ap pase, epi l vin rete, l gen dwa kouche konsa avèk fi a, pantan pantan nan dòmi, l jwenn yon koulèv nan mitan l. Nan mitan li menm avèk fi a. Sa vle di koulèv la kouche avèk fi a. Sa l ye, se yon demon ki te gentan kapte fi sa, li pa chase l, li pa chase l nan vi l, epi kounye a la, non sèlman li kite stad envizib la, li vin parèt vizibleman, li pran fòm, li vin kouche avèk fi a. Se bagay ki fèt tout bon, Petèt ou gen dwa pa gen chans tande temwanyaj sa yo, men se bagay ki reyèl. Lòske w kite yon movèzespri kontwole lavi w, li gen pou l kite stad envizib la pou l vin fè w wè l menm, pou l vin tounen yon gwo koulèv, yon gwo bèt, li vin kouche avè w, kareman l ap souse tout pati nan kò w. E sa fè, gen anpil jèn fi jounen jodi an ki pa ka fè pitit, anpil jèn gason jodi an ki pa ka fè pitit paske gon demon ki bloke sa. E sa fè kounye a w ap wè moun nan menm lè li vin rive nan moman li priye, li priye, l ap mande Bondye pitit. Paske gon bagay, fò w vin sou, fò w vini avèk bi a egzakteman devan Bondye pou l kapab egzèse l pou ou. Se pa vin di Bondye ou bezwen pitit. Se pou chase espri a. Se pou chache konn ki pwoblèm ke w genyen. Paske se pa pwoblèm pitit ou genyen. An reyalite, se pa pwoblèm pitit ou genyen. Ou gen pwoblèm yon espri ki kanpe nan vi w. Se pa pwoblèm mari w genyen. Se pa yon moun ou pa ka jwenn pou renmen w. Se pwoblèm espri sa ki bare tout bagay. Se sa k fè ou menm jounen jodi an ki ap viv moman sa, chwazi le pli vit ke posib pou chase espri sa lakay ou. Mari e fam de nwi sa pou retire l lakay ou paske pi devan w ap regrèt, w ap regrèt. Gen moun ki pa ka fè pitit jodi an, li pa natirèl. Se pa yon bagay natirèl li ye, se yon bagay sirnatirèl. Sa fè gen moun w ap wè ki al ka sen, k al nan pye sen, k al mande sen pitit, epi yo vin gen pitit, yo panse se sen ki ba yo pitit. Non! Espri yo konn bloke benediksyon, yo konn kenbe benediksyon an, epi lè w al mande demon an pou pase, w al mande sen an pase, kounye a w panse se sen an ki ba ou l, kounye a l lage benediksyon an. Kounye a benediksyon tonbe nan vi w, kounye a w al bay sen glwa. Se erè sa a ke anpil moun toujou fè. Aswè a, m panse ke li enpòtan si ke ou konn kouche, ou konn wè w ap dòmi, ou menm lè se mari w, menm lè se mari w ou ta wè k ap vin kouche avè w nan dòmi, menm lè se vizaj mari w ou ta wè, menm lè se vizaj madanm ou ou ta wè ki ap vin kouche avè w nan dòmi, premye bagay ou gen pou fè se kouri dèyè sa. Lè w leve nan dòmi an, kòmanse chase l, kòmanse priye. Priye Bondye. Nou pral montre w ki jan de priyè, ki tip de priyè ke w dwe fè lòske bagay sa yo prezante nan lavi w. N ap ba w tèks, n ap priye avè w avèk tèks. Tèks. Paske Labib di sa, Labib di sa, e Bondye renmen sa, lòske yon sèvitè oubyen yon sèvant apwoche devan l avèk pwòp pawòl Bondye. A pwòp sa Bondye di se avè l w apwoche devan l. Kòmsi w itilize les promesses de Dieu ou les paroles puissantes de Dieu. Epi w apwoche pou di Senyè, se ou menm ki te di ou p ap kite m òfelen. M twouve m nan moman kote m santi mwen òfelen. Ou se mèt mwen, ou se papa m, ou te deklare ke ou p ap kite m òfelen. M mande w rantre nan dosye m nan e anlve espri dòfelen sa ki anpare m nan, ki vle mete m yon kote apa kòmsi yon moun ki pa gen pèsòn. Bon, lè w fè sa, Bondye konprann ou plis, paske ou itilize lapawòl pou apwoche devan l. Sa fè nan Efezyen chapitre 6 vèsè 17, li di sa. Efezyen chapitre 6 vèsè 17. Ale li li, w ap wè kote ke li pale de sa. Di se pou nou pran pawòl Bondye a kòm yon epe a double tranchan. Aswè a m panse ke li enpòtan pou pa dòmi. Gen moun menm lè l priye sa pa ka yon enpeche yon espri vin kouche avè l. Se paske priyè w fè a li pa ale sou liy priyè w dwe fè. Paske gen yon gran diferans ant priye, ant fè yon priyè e fè priyè m dwe fè. M ka toujou priye, men priyè m dwe fè. Pa egzanp, si chak swa m gon demon k ap vin m nwi nan dòmi, k ap vin mande m pou l fè sèks avè m nan dòmi, pou l pati avè m nan dòmi, Gen yon jèn fi an Ayiti, espri vin pran l chak swa, al mete l sou tèt pye bwa, ba l bwè, fè l sou, apre sa l vin pote lespri a sou kabann nan, leve l leve l nan dòmi, l leve tou sou. Bagay sa yo rive e gen anpil moun, gen petèt moun k ap tande m la ki pase nan etap sa yo. Gen moun ki pase nan etap sa. Gen moun depi l ap dòmi, depi l fè sa l dòmi, li gen yon demon ki vin peze l, ki met de jenou l sou do l, epi mete kout pwent li dèyè kou l la, li kòmanse peze l. Sa konn rive w. Sa, antanke kretyen, sa pa dwe rive w. Sa pa dwe rive w. Sa pa dwe rive w, paske Labib ba nou pouvwa pou n mache sou sèpan yo, pou n mache sou pwisans ènmi an. Men kòman w fè se ènmi an k ap mache sou do m, k ap peze m? Sa te konn rive m pafwa, lè m santi m afebli Ayiti, sa konn rive m. Sa konn rive m lòske mwen te, m konn pa gen fòs pou m priye, m annik kouche, epi demon vin, dòmi an pati avè m epi demon vin peze m. Sa ka rive w. Men ou bezwen chase sa. E kòman pou w chase sa? Rete la talè nou pral di w kòman pou w chase. Lòske ou kite demon an kontwole lavi w, ou ka toujou marye la, epi toutan gon diskisyon nan fanmi an. Toutan gon diskisyon nan fwaye a. Ou pa wè sa madanm nan fè, epi ou leve yon diskisyon avè l. Ou pa wè sa mari a fè, ou leve yon bri avè l. Paske gon mari oubyen gon fanm de nwi k ap viv nan mitan maryaj la. Li pa parèt vizibleman, men la, paske gon erè w te fè nan vi w, ou te ba l opòtinite pou l te kwaze avè w petèt yon fwa ou de fwa, twa fwa nan dòmi, pou l rantre an rapò seksyèl avè w, oubyen w te pran yon bag nan men l, menm lè w jete bag la fizikman, paske gen moun li bay bag la epi l voye l al pran l, gen moun demon konn fin bay yon bag la, li ba li l nan dòmi, epi l voye l yon kote pou l al pran l. E lòske moun sa l al pran bag la, li mete l nan dwèt li. Depi w mete l nan dwèt ou, sa vle di ou konplètman asepte, paske ou mete l an espri e an verite. Ou mete bag la an espri e ou mete l nan dwèt ou vre. Otomatikman ou fè sa, se kòmsi ou di espri a gouvène m. E pa bliye Labib di sa. Labib di mari a, mari a se chèf fanm nan, se chèf fwaye a. Sa vle di otomatikman ou dakò pou kite yon espri met bag nan dwèt ou antanke yon fi, ou se yon fanm, ou kite yon espri, ou kite yon demon met bag nan dwèt ou nan dòmi, se di ou di espri a ou se chèf mwen gouvène m. E sa fè w ap wè menm lè w vin marye avèk mari w, ou vin marye a yon nèg, e gade w gade, nèg la pa fè w anyen, bim diskisyon pete. Vire tounen, se kite, vire tounen, se ale, se toujou gon diskisyon nan fanmi an, paske gon espri, gon mari, gon fanm de nwi nan fanmi an. Ou bezwen chase l, paske si w pa chase l, l ap pi grav, li ka kraze relasyon an, paske plan l, li pa dakò pou marye avèk okenn lòt moun, vizibleman, oubyen dizon espirityèlman ou natirèlman. E sa fè aswè an, ou bezwen etidye lavi w pou wè èske, pou wè èske pa gon demon ki ap viv nan lavi w. Èske pa gon demon k ap kòmande vi w. Les maris et femmes de nuit, Sè Monod, nou salye w ke Bondye beni w. Banm di w yon grenn bagay aswè an, ou menm k ap tande m, ke Bondye beni chak moun ki branche aswè an. Depi w fè sa, w klike resevwa tout salitasyon nou. Les maris et femmes de nuit, se pa bagay pou nou jwe avè yo. Gen moun k ap fè tout aktivite anndan legliz, men pa kont li gon mari de nuit. Otomatikman, w gade fwaye a, Pa janm gon kè kontan, pa janm gen lapè, pa janm gen latrankilite, pa janm gen lanmou. Toutan son diskisyon, toutan son deblozay, toutan son bri antre madanm ou e mari w. Fon etid pou wè èske pa gon mari, pa gon fanm de nwi k ap viv anndan l. Sa konn rive, se madanm nan ki te gentan ofri opòtinite avèk yon demon pou demon sa te gouvène lavi l. Sa konn rive tou, se mari a ki te gentan marye ak yon espri ki vin pèmèt ke fwaye a pa janm ka genyen sa yo rele lapè e latrankilite. E lòske ou rive nan moman sa, ou ka wè w marye la, ou fè 1 an ou pa janm gen pitit, 2 zan, 10 an, 20 an ou pa janm ka gen pitit, se paske ou fè 1 an, ou wè w pa ka gen pitit, eseye gade pou wè èske se pa yon mari oubyen yon fanm de nwi ki ap viv anndan fwaye a. Paske gen bagay, tout sa ki ka rann ke fwaye w divize oubyen kraze, ènmi an ap mete yo an evidans, l ap mete yo kòm priyorite l anndan fwaye a. Otomatikman, mari w ta reyalize si w pa ka ba l pitit, l ap kite w, Ebyen, espri sa ki ap viv nan fwaye a, l ap pèmèt ke w pa janm ka anfante. Swa w anfante, ou fè movèz kouch, ou pèdi timoun nan depi sou 2, 3 mwa. Ou ta tou wè bagay sa pa natirèl. Pa gon kote nan Labib kote l di w ap fè pitit la oubyen w ap pèdi sou 2 mwa. Pa gon kote sa di nan Labib. Labib deklar on sèl bagay ke Labib di, li di ke w ap soufri anpil lòske w ap fè pitit. Se sa Labib di. Bondye di, fanm nan gen pou l soufri anpil lè l ap fè pitit. Men Bondye pa di ke lè w ap fè pitit la oubyen pandan w ansent 2, 3 mwa w ap san pete sou w ap pèdi l. Depi sa rive, egzamine lavi w pou w wè si pa gen yon mari oubyen yon fanm de nwi k ap viv nan fanmi an. Pandan ke nou ap avanse, men m vle ofri opòtinite paske m ta renmen tande kèk moun la ki pou di m èske yo pa viv moman sa. Si gon moun la ki ap viv oubyen ki pase nan etap sa, men ki gen yon bagay ke vle pataje avèk tout moun k ap tande yo, ou kapab rele sou nimewo sa. 561 993 07 08. Liy nan li deja ouvri, pandan ke n ap pale, ou ka lanse apèl lan e n ap pwofite pran w pou ke ou kapab pale un peu de eksperyans ke ou fè kòm temwanyaj pou moun k ap tande yo. Si ou te konsa ou libere, pataje kòman ke ou te resevwa liberasyon, epi konsa yon moun k ap tande kapab reyalize ke li enpòtan pou yo sezi moman sa a pou yo libere de movèzespri sa a. Gen moun ki gen sa yo rele kansè de matris. Kansè de matris se yon vye jèm ke ou te resevwa ki ba ou l, yon vye jèm. Gen moun ki resevwa yon vye jèm nan dòmi. Gen moun ki kite yon movèzespri fè penetrasyon avè l, epi sa w tande espri an, Espri an, li jete yon vye dlo anndan l ki vin antrave matris lan, ki vin enfekte matris lan. Sa yo rele kansè de matris, sa yo rele enfeksyon. Lòske ou fè enfeksyon, Bondye beni w Marc Gilles, lòske ou fè enfeksyon, ebyen se sa. Lòske w kite w ap pran plezi w ap kouche avèk demon. Si w te resevwa yon bag nan dòmi, rele nan emisyon an kounye a la menm pou nou kapab priye pou ou aprè e pou w kapab jwenn libète. W ap rele sou 561 993 0708. Ou te resevwa yon bag nan dòmi. Ou te wè yo te mete yon kouwòn nan tèt ou nan dòmi. Rele, paske sa yo y ap enfekte. Gen moun ki nan moman difisil. Gen moun k ap pase moman difisil. Se yon demon, se yon espri k fè l. Ok, se yon espri k fè l. Mwen panse ke li trè enpòtan pou ke ou menm ou chèche libète w atravè movèz espri sa a. Nan Kolosyen chapitre premye vèsè 12, 14, Kolosyen chapitre premye vèsè 12, 14, An nou gade ansanm ki sa l di, Kolosyen, Kolosyen chapitre premye vèsè 12 a 14. Vèsè 12 a 14, li di ki sa? Rendez grâce au Père qui vous a rendu capable d'avoir part à l'héritage des saints dans la lumière. Des saints dans la lumière. Rendez grâce au Père qui vous a rendu capable d'avoir part à l'héritage des saints dans la lumière, qui nous a délivrés de la puissance des ténèbres. Men sa m te di talè a. Ou pa jwenn tèm sa ki se mari ou femme de nuit nan Labib, men ou jwenn mo sa a oubyen tèm sa a ki tradui l ki se la puissance des ténèbres. La puissance des ténèbres. Otomatikman ou kite puissance tenèb la, li ap gouvène lavi w par les rapports oubyen les sentiments sexuels. Lòske w santi ke w ap viv, w ap dòmi, ou wè w ap pran plezi w avèk yon mennaj ou genyen oubyen yon fiyanse oubyen yon mari, pafwa yon vizaj ke w pa menm konnen, pafwa gen moun ki wè l ap fè sèks nan dòmi avèk bèt. Mezanmi, otomatikman ou wè yon aksyon konsa, li enpòtan pou w fè gwo deklarasyon sou lavi w, pou chase sa, paske li ap pèmèt ke vi espirityèl ou afekte e ki pral menm detenn sou lavi materyèl ou, lavi ekonomik ou, lavi santimantal ou. Ou gen dwa wè w rete ou pa janm renmen moun, ou pa janm renmen gason, si w se yon fi, ou pa janm renmen gason, ou pa janm renmen yon, ou pa janm gen santiman ki devlope pou di ke mwen menm m ta renmen marye, gen moun ki pran plezi l, ki sèl si tèlman rejwenn li nan pede kouche avèk jèn, ap kouche nan dòmi avèk espri, li sèmante li di li pa bezwen marye. Gen jèn gason ki fè sa tou, li di li menm li pi a li pa bezwen fi. Se pa paske li pa bezwen fi vre, se paske espri a li gouvène l. E gen moun ki tèlman pèse, pèse dimansyon sa, ki tèlman foudraye nan moman, nan dimansyon sa, li konn chita lakay li lajounen, a midi, li pa gen lè, tèlman espri a vin kite, yon, vin fè enpak sou li, li konn nan li trete konsa, lè al antre nan chanm li, oubyen l antre nan twalèt li, li tonbe mastibe, li tonbe satisfè tèt li, paske li genyen yon espri ki ap mennen li. E sa fè l di sa, ki nous a délivrés. Mwen menm avè w ki pa viv moman sa, oubyen ou menm ki pa viv moman sa, ki libere, se pa ou ki chwazi libere, se Dieu le Père, se a Dieu le Père ke ou dwe rande gras, parce qu'il nous a délivrés de la puissance des ténèbres et nous a transportés dans le royaume du Fils de son amour. Nou otomatikman ou wè mo sa ki se transporté dans le royaume de son amour, du Fils de son amour, dans le royaume du Fils de son amour, sa vle di ke ou te nan yon lòt wayòm. Paske li pale de transpòtasyon. Transpòtasyon se yon moun ki vin pran yon bagay yon kote, oubyen ki vin pran yon moun yon kote, l al mete l yon lòt kote. Otomatikman nou wè transpòtasyon, ce mot là, li vle di ke ou te nan yon wayòm deja. Ou te nan yon wayòm paske li di, li transpòte nou nan wayòm pitit li renmen anpil la. Li transpòte nou nan wayòm pitit li renmen anpil. Sa vle di ke nou te nan wayòm de la puissance des ténèbres. Yon moun ki ap viv moman sa a, k ap ede pran plezi l nan dòmi, enben moun sa a, li nan wayòm des ténèbres, li nan wayòm de la puissance des ténèbres, ebyen ou menm ki jounen jodi a ki pa viv moman sa a, se paske ou te viv transpòtasyon sa a. Bondye te transpòte w, retire w nan wayòm dè tenèb, e sa fè kantik la, salmis la pral kanpe pou l di, nan bafon peche ak lawont, konpasyon l leve mwen, nan tè danje li soutni mwen, ak men l byen dous li leve mwen sot nan nwasè l, tande, sot nan nwasè l vin nan limyè, sot nan nwasè l vin nan limyè, m ap adore l li leve mwen. Jounen jodi a, m konnen anpil nan nou, Anpil nan nou, mwen m ap sonje nan ane 2014, sa te konn rive m. Sa te konn rive m kouche epi m wè m ap pran plezi m nan dòmi, m ap fè sèks nan dòmi. Nan ane 2014, 2015. Sa te konn rive. Sa petèt ap rive w aktyèlman la. Men se pi gwo move bagay ke w kapab viv lòske w wè w ap fè sèks nan dòmi. Ok, ou bezwen chase l. E sa fè li pral di sa ankò nan Lik chapitre 10 vèsè 19. Ban m fè lekti sa pou ou. Lik chapitre 10 vèsè 19. Lik chapitre 10 vèsè 19, li di kisa? Li di, Voici, Lik chapitre 10 vèsè 19, li di, Voici, je vous ai donné le pouvoir de marcher, de marcher sur les serpents et les scorpions et sur toute la puissance de l'ennemi, et rien ne pourra vous nuire. Et rien ne pourra vous nuire. Men gen moun jounen jodi an ki pa twouve sa nwizib lòske y ap rantre nan rapò seksyèl, nan relasyon seksyèl avèk yon espri nan dòmi. Gen moun ki pa twouve l nwizib. Men aswè m ap di w sa, se yon move bagay li ye paske li pral mete yon kontravansyon nan maryaj ou, li pral mete yon kontravansyon nan lavi ekonomik ou lòske w dakò kite lespri w ap vasiye nan dòmi avèk yon lòt espri, w ap fè sèks nan dòmi. Moun k ap manje nan dòmi. Depi w wè y ap pot manje ba w nan dòmi, s on move siy li ye. W ap manje nan dòmi, w ap sòti ak moun nan dòmi. Depi w ap sòti ak moun nan dòmi, s on move bagay li ye. Pandan w ap dòmi, ou wè on bèf ap kouri dèyè w, ou on gwo towo bèf ap kouri dèyè w, w ap kouri pou li, s on move siy li ye. Sa se yon siy denpwisans. Sa vle di ou pa gen okenn pwisans lakay ou, otomatikman ou wè w ap kouri pou on bèt. Lè w gade w on ti krab zaryen nan dòmi, w ap kouri pou li. Ou on koulèv, w ap kouri pou li. On bèf, on kochon ap kouri pou li. Se yon move siy. Li enpòtan pou w antre nan lapriyè. E pafwa se pa priyè, fè gwo priyè, men se deklarasyon. Mwen deklare sou lavi m, pa rapò avèk tèl vèsè. M pral montre w sa talè. Rete la. Rete la, m pral montre w yon sekrè. M pral montre w yon sekrè ki trè enpòtan pou lavi espirityèl ou. E si jodi a mwen menm mwen libere totalman de pwen sa yo, se paske Bondye te pèmèt ke m te dekouvri sekrè sa yo, ebyen ki ede m a fè de deklarasyon spesyal sou lavi m, sou lavi madanm mwen, lavi pitit mwen, ki pèmèt ke m jwenn yon liberasyon total, jeneral lakay mwen, pou m kapab avanse dan lavi espirityèl oubyen dan levanjil. Aswè a se sa nou vin fè. Pa bliye emisyon Source de Motivation li la pou sa, pou motive w a konprann e a reyalize ke gen anpil efò w dwe fè dans le monde spirituel pou kapab avanse. Pa dakò espri kouche w nan dòmi. Pa dakò manje, menm lè se ta manman w. Tande sa m ap di w la byen. Menm lè ou ta reyalize manman w se moun ki renmen w anpil anpil, ou ta wè se li menm k ap pot manje ba ou nan dòmi, priye Bondye pou sa pa janm rive. Menm lè l pote l pou pa janm manje l. Mari w, pitit ou, menm lè se yo ta wè k ap pote manje ba ou, depi se nan dòmi, Pa manje l. M pa bezwen di w si w ta wè yon moun ke w pa menm rekonèt ap pot manje ba ou nan dòmi. Yon moun ap vin di w ann sòti, vini mennen w tèl kote. W al yon kote ou wè moun ap bwè avè w, w ap sou nan dòmi. Non! Kouri dèyè bagay sa yo. Fè gwo deklarasyon paske yo pa nòmal. Ann avanse, m panse ke l gentan 9 è, nou pa p rete twòp, se sa nou te vle pataje. Kounye a, si w gen kaye, m konseye w pran kaye w kounye a la paske nou pral ba ou yon sekrè. Nou pral ba ou kèlke tèks ki mache avèk kèlke deklarasyon ke w dwe fè sou lavi w. Si w gen kaye, pran kaye w. Si w gen kaye, pran kaye w. Si w gen plim, pran plim ou. Paske nou pral montre w kòman pou fè deklarasyon sou lavi espirityèl. Si w gen kaye, pran kaye w. Si w gen plim, pran plim ou. Paske nou pral avanse sou yon pwen ki trè sansib. Ann ale. Pa bliye pwen ke nou gen aswè an se libere de mari e fam de nwi. Mon priyè ki enpòtan pou ke ou menm ou kapab fè. Pa bliye mwen di si gon moun ki bezwen pou nou konsantre plis sou li, ki gen pwoblèm sa, nimewo a li ouvri, ou ka rele m sou WhatsApp tou. Si ou Ayiti, ou ka rele m sou WhatsApp sou nimewo sa. Kèlkeswa peyi ou ye, ou ka rele m sou WhatsApp paske m konnen WhatsApp la li pi senp. Oubyen tèks mwen sou WhatsApp. Entènèt lan gen dwa pa fin twò bon an Ayiti, men tèks mwen sou WhatsApp, di frè Nehemi mwen se sè entèl, frè entèl, mwen gen pwoblèm sa, mwen bezwen pou ede m priye pou m kapab jwenn libète m. Ekri m oubyen tèks mwen sou WhatsApp nan nimewo sa ki se 561 993 0708. Pran sa o serye paske li trè enpòtan pou lavi espirityèl ou e pa menm lavi espirityèl ou sèlman, men pou lavi ekonomik ou, lavi santimantal ou. Paske ou ka rive nan yon moman tout moun, tout jèn gason, ou wè ou la ou fin granmoun, ou gen 31, 32, 33, 40 an, ou an Ayiti oubyen nan nenpòt peyi ou ye a, ou pa janm ka gen yon relasyon serye. Ou pa janm ka gen yon moun ki fè 3 mwa avè w, alevwa pou l ta fè 1 an, petèt se yon espri ki te gen, ki te gen posesyon lavi w, ki te gen posesyon sou lavi w, ki t ap gouvène lavi w, ki pèmèt ke sa pa janm ka rive fèt. Ebyen m konseye w Rele sou nimewo sa, 561 993 0708, 561 993 0708. Ou menm ki te manje yon manje nan dòmi, sa pèmèt ke w toujou gen yon vant fè mal, ou toujou gen yon ba vant fè mal, ou pa janm ka gen règ ou a lè, ou menm ki marye, ki petèt gen difikilte pou anfante, rele oubyen tèks kounya la pou nou kapab adrese yon priyè 561 993 0708. Ou menm ki toujou gen difikilte, toujou gen yon diskisyon nan fanmi w. Gen moun ki jere diskisyon an, gen moun menm lè l gen diskisyon an, li jere l, li jere diskisyon an, li pa kite l ale twò lwen jiskaske fwaye a pa ko ka divize. Men otomatikman ou pa chwazi chase demon sa, ebyen m garanti w l ap toujou vini pou l kapab dirije lavi w. Ann ale, mwen di ou kapab rele, ou kab rele sou nimewo sa, 561 993 0708. Men yon deklarasyon yon sèvitè fè dans l'exécution de l'ordre de l'Éternel, nan Sòm 104 vèsè 7, nan exécution de l'ordre de l'Éternel. Elles ont fui devant ta menace. Elles se sont précipitées à la voix de ton tonnerre. Je déclare que le tonnerre de Dieu localise et démonte le trône de la sorcellerie dans mon ménage, au nom puissant de Jésus-Christ. Mezanmi, pataje, pataje moman sa, paske li deja 9 è 10, m panse ke talè nou pral gen anpil moun la ki pral monte kabann yo pou yo dòmi. Si w pa gentan sou kabann ou deja, pataje l avèk yon moun paske li enpòtan pou li fè priyè sa aswè a ansanm avèk nou pou libète lavi li, pou l ka sispann resevwa vizit sa yo nan dòmi. Ann ale rapid, ann ale rapid. Nan mitan gwo lanmè ak tanpèt mwen te ye. Ak tanpèt mwen te ye. San sekou, san sekou, te pèdi san lavwa. Alelouya. Ok, nou pral avanse. Ou menm ki reyalize ke san Jezi te koule pou ou, ou kapab fè deklarasyon sa yo aswè an anvan menm ke ou dòmi. Ou pral fè yon deklarasyon avèk Egzòd chapit 9 vèsè 23. Si w gen kaye w, ekri kaye sa pou w kapab toujou fè deklarasyon sa. Egzòd chapit 9 vèsè 23. Mwen pral fè yon deklarasyon avèk tèks sa. Ou menm ki reyalize ke ou gon difikilte, ou gon pwoblèm nan somèy ou, ou menm ki pa janm gen trankilite nan somèy ou, vini pou fè deklarasyon sa ansanm avèk nou aswè a avan menm ke nou deplase pou nou ale. Exode chapitre 9 verset 23. Je proclame, je proclame, selon Exode chapitre 9 verset 23, Moïse étendit sa verge vers le ciel. Et l'Éternel envoya des tonnerres et de la grêle, et le feu se promenait sur la terre. Que tout siège de sorcellerie, que tout siège de sorcellerie dans ma maison, mon lieu de travail, dans mon ministère, dans ma famille, soit détruit par le feu de Dieu qui se promène sur toute la terre au nom puissant de Jésus-Christ. M pa konnen si w konprann. Paske se yon preparasyon ki fèt an fransè, men m panse ke. Èske m ka eseye chache l an kreyòl? Libète! Mirak opere aswè a nan non Jezi Kris. Mwen deklare ke tout konplo ki te fèt sou lavi w aswè an, pou yo te vin kouche avè w nan dòmi, m deklare libète. M deklare libète. M deklare libète. Dans le nom puissant de Jésus de Nazareth. Libète! Je proclame, selon Matthieu 10, verset 26. Bondye beni w, Edline Casimir. Bondye beni w, ma sœur. Je proclame sur ta vie, selon Matthieu 10, verset 26. Ce soir, ce soir, mwen pwoklame sou lavi w, selon Matthieu 10, verset 26. Ne les craignez donc pas. Parce qu'il n'y a rien de couvert qui ne sera pas révélé. Mwen deklare sou lavi w, ou pa bezwen pè yo. Selon Matthieu 10 verset 26, se sa k fè nou pa bezwen pè pèsòn. Paske pa gen anyen ki kache ki p ap dekouvri yon lè, nanpwen sekrè ki p ap devwale. Tout kachèt, tout kachèt et lieu secret des sorciers, des démons dans ta vie, dans ta famille, dans ton travail, dans ta vie. Amen wi. Mwen deklare aswè a, tout sekrè, tout kachèt, tout lye sekrè, tout lye ki pa janm devwale, tout bagay ki te rete kache pou ou, tout bagay ke w pa t janm ka konprann sou lavi w, ki gen rapò avèk sòsèlri, ki gen rapò avèk les lieux démoniaques, m deklare dans le nom de Jésus, se pou yo san zefè, san zefè sou lavi w aswè a, san zefè sou lavi w aswè a, m deklare libète, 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 libète. Oh, oh, oh. Alelouya. Menm jan Moyiz, menm jan Moyiz, nan Egzòd chapitre 14 vèsè 21, Moïse étendit sa main sur la mer, et l'Éternel refoula la mer par un vent d'est. Et l'Éternel repoussa, repoussa, refoula la mer par un vent d'est. Menm jan, lè Moyiz te depoze men l sou lanmè a, epi Bondye te repouse lanmè a, Bondye te repouse lanmè a avèk yon van ki soti nan lès. Avèk yon van ki soti nan lès. Mwen deklare aswè a, pandan ke emisyon Source de Motivation rantre lakay ou, se pou Bondye refoule. Se pou Bondye refoule tout movèzespri. Se pou Bondye refoule tout demon. Tout demon rasyal. Dyab nan fanmi. Dyab nan bitasyon. Dyab nan dòmi. Espri k ap vin kouche avan nan dòmi. Espri, alelouya, maladi k ap atake lavi. Mwen refoule yo avèk le van, avèk le van de l'Est, par la puissance de l'évangile, au nom de Jésus. Gade, aswè a se yon lòt bagay li ye. Pa dakò pou live sa fini san w pa delivre. Tande byen, tande byen. Gen moun, depi lè l ap grandi, li gen yon bagay ki mare men l, li gen yon bagay ki mare pye l, li gen yon bagay ki anchene l, gen yon bagay ki di l p ap janm anyen. Tande pawòl sa k pral deklare la. Pawòl sa se pou ou. Mo sa yo se pou ou. Se pa mwen k di l, se Labib, la parole de Dieu. La Bible dit si tu crois tu verras la gloire de Dieu. Aswè a se pa mwen k ap delivre w, se lafwa w k ap delivre w. Aswè a se pa mwen k pral fè pou ou, se Bondye k pral fè pou ou. Gen moun, tout sa l manyen modi, tout kote l ale pa janm pote siksè pou li. Tande byen, deklarasyon sa se pou ou. Pa bliye voye lyen sa bay yon zanmi w ou konnen ki fè anpil efò men pa janm ka debloke. Dans l'exécution de Actes chapitre 12 verset 7. Dans l'exécution de Actes chapitre 12 verset 7. Je libère mes mains et mes pieds de tout envoûtement et de toute servitude des sorciers. Au nom de Jésus. Selon Actes chapitre 12 verset 7, mwen deklare aswè a, se pou men w beni, se pou men w beni, se pou men w beni, se pou pye w beni, se pou pye w beni. Tande byen sa m ap di w aswè a. Se pa moun ki pral delivre w, se pa moun ki pral leve w, men se ou k pou letire tèt ou nan sa w ye an avèk lafwa. Selon, je proclame ce soir, mwen pwoklame sou lavi w, selon Lik 10 vèsè 19, m pwoklame sou lavi w aswè a, selon Lik 10 vèsè 19, Voici, je vous ai donné le pouvoir de marcher sur les serpents et sur les scorpions, et sur la toute puissance de l'ennemi, et rien ne pourra vous nuire. M deklare aswè a, se pou w mache sou yo. Espri k ap kouche w nan dòmi, mache sou yo. Espri k di w p ap janm anyen, mache sou yo. Espri k di w p ap marye, mache sou yo. Espri k di w p ap gen pitit, mache sou yo. Espri k di w p ap libere, mache sou yo, mache sou yo, mache sou yo, mache sou yo. Puiske san Jezi te koule pou ou, sou ou, aswè a mache! Si w reyalize ke san Jezi te koule sou ou, di amèn. Aswè a, aswè a, kèlkeswa vyann satanik, kèlkeswa vyann satanik ke m te manje, ke w te manje, vizibleman, fizikman, fizikman, vizibleman, nan dòmi kou je klè, m deklare aswè a, yo disparèt, yo disparèt, yo disparèt, yo disparèt, o non de Jezi! Sezi delivrans ou aswè a. Alelouya! Selon Sòm 104 vèsè 7, Selon Psaume 104, verset 7, elles ont fui devant ta menace. Elles se sont précipitées à la voix de ton tonnerre. Je déclare, m deklare aswè, m deklare aswè, se pou tout ènmi w kouri devan tonnè Bondye, devan tonnè Bondye, aswè a, avan menm ke w dòmi, se pou w libere, se pou w libere tout sa k te konn nwi somèy ou. M deklare ke yo kouri, ke yo kouri, ke yo kouri. M deklare ke sa chanje aswè a. O non de Jezi. Kèlkeswa kote non w te ekri, kèlkeswa kote non w te ekri, pou pa t janm anyen, m deklare aswè a ke tanpèt syèl la, ke tanpèt syèl la pase sou li, pase nan lye sa, ak dife, ak van, rann yo, boule yo an sann, e ke van pote sann yo ale, o non de Jezi. Libète, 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 libète! Kèlkeswa maladi ke ou te resevwa nan dòmi, m deklare dan le non de Jezi ke yo disparèt. Kèlkeswa jèm demon ki te rete anndan w, aswè a, aswè a, aswè a, pandan w ap fè bezwen w, m deklare ke l koule, koule, koule! Koule o non de Jezi. Alelouya! Alelouya! Deklare libète, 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 libète. Kèlkeswa kote w ye, Ayiti, aletranje, kèlkeswa kote w ye, nan lwès, nan lès, nan sid, nan nò, libète o non de Jezi. Ou menm ki vwayaje, men ou toujou mare an Ayiti, m deklare dan le non de Jezi, se pou kòd la kase aswè a. Si son chèn, ke l kase aswè a. O non de Jezi. Si son wòch, ke l woule, ke l woule, woule, woule. Tande byen, tande byen, tande byen m di w bagay. Ban m di w bagay. Se yon sèl bagay pou goumen pou gen lakay ou, se la puissance de Dieu. Menm jan avèk Moïse, menm jan avèk David. Mesye yo te sèlman gen la puissance de Dieu epi tout bagay te konplè. Wa priye. Yè, m ap pale avèk yon demwazèl. Li di m, Frè Néhémie, ede m priye paske avan yè mwen manje yon manje nan dòmi. Yon zanmi k ban m yon manje. M fin manje manje a nan dòmi, m santi m pa byen. M leve tou malad. Gen moun menm malgre l kite peyi a, malgre l kite peyi an, yo pa janm sispann site non l nan demanbre. Yo pa janm demare l, yo toujou mare l. Gen moun ki mare, gen moun se yon wòch yo met sou tèt li, gen moun se a, moun nan mare. Aswè a se sware delivrans ou. Sezi delivrans ou. Ou menm ki te resevwa yon maladi nan dòmi, menm jan w te resevwa l nan dòmi an, voye l ale aswè a. Si tu crois, tu verras la gloire de Dieu. Si tu crois, tu verras la gloire de Dieu. Gen bagay ou ka priye, gen bagay se deklare, se deklarasyon. Ou pran otorite w sou lavi w. Ou pran otorite sou lavi w. Ou di sa k koz diskisyon nan fwaye m nan. Aswè a m deklare rasin sa li kase. Rasin nan kase. Rasin nan kase. O non de Jezi. Si son moun ki pa ka gen timoun, Ou pa bezwen pede trakase kò w. Se sezi lafwa w. Sezi lafwa w. Di m sezi lafwa m. O non de Jezi. Kote pitit la ye a, mwen deklare tout sa k nan vi m ki enpeche m jwenn li, se pou l tonbe. Pafwa se pa pwoblèm pitit la w genyen. Se yon bagay ki bare w. Ban m di w yon bagay, ban m di w yon bagay. Ann te nan nesesite yon timoun, Ann pa kòmsi rele, rele agoch, rele adwat. Li sèlman ale, li konnen anndan tanp lan, se te lye pou li menm, se te meyè, se te pi bon kote li te ka desann li, pou l pase yon bon moman nan pye mèt li. Epi l konnen otomatikman l pase moman an, epi li lanse de pwomès. Ebyen sa sifi pou ke li resevwa sa l bezwen an. Li sèlman ale. Aswè an, petèt pa genyen lye sa, pa gen lye sa, oubyen li gen dwa pa lye pwopis ou. Men si w pran moman sa pou moman pou delivre a, moman pou travèse a, Pou, depi w reyalize ke blokaj ou genyen an se yon blokaj espirityèl li ye, sezi delivrans ou aswè a paske se pou ou sware sa. Sèlman reyalize ke san Jezi koule pou ou. Si tu crois, tu verras la gloire de Dieu. Se vèsè sware a. Si tu crois, tu verras la gloire de Dieu. Gen moun ki gon maladi sik se nan dòmi l pran l. Gen moun ki gon maladi tansyon se nan dòmi l pran l. Gen moun ki gon kansè matris se nan dòmi l pran l. Oh. Gen moun ki gon enfeksyon tout sa l fè sa pa janm fini se nan dòmi l pran l. Si pwoblèm ke w gen jodi an li pa li pat gentan tiye w, gen posiblite pou trete o non de Jezi. Alelouya. Li fè lè pou nou deplase kounye a la. Nou swete aswè ou te pase bon moman e ou resevwa tout delivrans nesesè yo. Lundi, si Dieu veut, n ap genyen pou nou pale sou yon sijè ki se la prière et le pardon. La prière et le pardon. E n ap rezève yon moman, n ap rezève yon moman espesyal anndan emisyon sa a pou nou tande w, pou di nou kòman w resevwa emisyon sa lakay ou. Pou di w kòman w tande emisyon sa, kòman w viv moman yo. Nou Nou pral ale, nou pral ale. Ke nwit ou trankil o non de Jezi. Ke somèy ou trankil o non de Jezi. Ke somèy ou trankil o non de Jezi. Ke somèy pitit fi ou trankil o non de Jezi. Ke somèy pitit gason ou trankil o non de Jezi. Somèy madanm ou, mari ou trankil o non de Jezi. Ke maryaj ou, lapè nan maryaj o non de Jezi. Ke lapè o non de Jezi. Ke lapè rantre lakay ou o non de Jezi. Lapè nan vi ou, nan vi ekonomik ou, lapè o non de Jezi. Se pou tout sa ou manyen beni o non de Jezi. Se pou tout kote ou ale sèvi ou benediksyon o non de Jezi. Gon bagay ki te rive Danyèl. Labib rakonte ke Danyèl pase 21 jou, 3 semèn, dizon, ki égal a 21 jou, ap priye Bondye. Danyèl pa dekouraje, li kòmanse depi sou premye jou a jiskaske l rive nan venteyinyèm jou a, epi zanj lan parèt. Zanj lan di Danyèl konsa, Depi sou premye jou a, Bondye te tande priyè w, epi l te reponn ou, sa w te mande l la, li te livre w li, li te bay yon zanj pote l ba ou. E lòske zanj lan ap desann, li kite kote twòn Bondye ye, l ap desann, e lòske l rive nan dezyèm syèl, li kite twazyèm syèl kote Dye ye, epi l desann, lè l antre nan dezyèm syèl, genyen anj desi dan lè, dans les lieux célestes, lèzespri ki rete anlè, ki bloke benediksyon, ki bloke zanj yo, zanj ki t ap livre Danyèl benediksyon an, li bloke l. Epi, lòske l bloke l, Danyèl toujou pèsiste nan priyè. Si Danyèl te kanpe nan priyè, mwen garanti w ke benediksyon an t ap ret anlè, Danyèl pa t ap janm resevwa l jiskaske l te kapab menm dekouraje. Men Danyèl konnen, li sonje grenn tèks la ki di nou sipoze pèsevere dan lapriyè. Epi kounye a, Danyèl kontinye ap priye. Danyèl kontinye ap rele. Danyèl kontinye ap chèche Bondye. Paske l konnen Bondye pa l la, li enposib pou l mande l yon bagay pou l pa resevwa l. Epi Danyèl kontinye ap priye. Danyèl kontinye ap priye. Danyèl kontinye ap priye. E lòske Danyèl ap priye, Labib rakonte ke nan venteyinyèm jou a, Danyèl resevwa zanj lan ki vin di l depi sou premye jou a, Bondye te reponn priyè l. Kisa m vle di pa la? Gen anpil moun ki ale nan pye sen. Pa egzanp, yon moun ki pa ka gen pitit, li konn ap priye Bondye, li konn ap priye Bondye epi l dekouraje, li pa priye Bondye ankò. Poutan, Bondye gentan livre l benediksyon an, s on zanj dechi ki bloke l, e lòske zanj dechi bloke l, gen posiblite pou l sezi benediksyon an. Paske, lòske l bloke l, si w kontinye priye, zanj lan ap batay jiskaske l vin jwenn ranfò pou l deplase avè l. Men si ou pèdi lafwa, ou pa kontinye priye, zanj lan ki t ap pote benediksyon an, l ap bloke nan dezyèm syèl lan. Ebyen kounye a kisa k ap vin rive? L ap vin fèb paske ou pa priye. Non sèlman ou pa priye, li vin pèdi fòs, epi li pa jwenn ranfò. Kounye a la, l ap vin febli. Demon sa yo gen pou yo sezi benediksyon an. E lòske demon an sezi benediksyon an, kounye a ou menm w ap vin rive nan yon moman w ap vin gen feblès, w ap vin dekouraje. E lòske w dekouraje, kounye a kisa k pral rive? Ou pral vin tante. E lòske w vin tante, pa bliye benediksyon nan gentan nan men yon anj dechi. Paske ou pa priye, zanj ki t ap pote l la pèdi la, pèdi pwisans, li pa jwenn ranfò, ebyen yo sezi benediksyon nan men l, lè sa benediksyon vin tonbe nan movèz men. Benediksyon vin tonbe nan movèz men. E lòske benediksyon tonbe nan movèz men, kounye a kisa k vin rive? Ou pral pèdi lafwa, ou pral tante jiskaske ou pral chite, kounye a ou pral tonbe nan pye sen. E lòske kounye a w al nan pye sen an, li pral moutre w ke li pral fè w santi ke li ka ba w pitit lan. Kounye a ou pral mande sen an pitit, ou pral di sen, si w fè m kado pitit, m ap fè w sesi, m ap fè w sela, m ap fè sela ba w, m ap ba l tèl non oubyen non ban mwen epi m ap ba li. Epi kounye a la, sen an kisa l fè? Sen an li menm ki toujou nan lye tenèb la, ki toujou fè pati de la puissance ténèbre, ténébreuse, kounye a kisa l pral fè? li pral rantre an kontak avèk lèzespri nan dezyèm syèl ki te sezi benediksyon nan. Èske w konprann byen sa m ap di an? Ki te sezi benediksyon nan, kounye a la, lòske li rantre an kontak avè l, kounye a li pral pèmèt ke vin gon on dil ki fèt antre yo menm, kounye a li pral pran benediksyon sa, li pral ba ou. Benediksyon ke Bondye te voye ba ou, te pèdi lafwa, zanj dechu te pran l. Zanj dechu te pran l. Yo kenbe l nan men yo. Kounye a w al nan pye sen an, se sen sa ki pral mande zanj dechu parèy li pou l bay benediksyon an. Kounye a lè l vin pote l ba ou, ou pral panse se zanj lan ki fè sesi, ou pral panse se sen sa ki bon pitit, kounye a ou pral chite nèt. Se konsa ou tande anpil moun yo pèdi lafwa, yo pèdi kouraj. Menm jan avèk Danyèl, si pa egzanp Danyèl pa t kontinye priye jiska venteyinyèm jou, 3 semèn, enben kounye a kisa k t ap rive Danyèl? Danyèl t ap pèdi lafwa, Danyèl ta pral jwenn benediksyon sa a pandan ke l ta pral chite, enben yon espri nan menm lye tenèb la ta pral pran benediksyon sa a pou l montre ke se li menm ki konn beni. Ban m pran yon egzanp ki trè klè, asireman ke sè Monod anba live lan, pa egzanp, si pa egzanp frè Mak, si pa egzanp frè Mak mande sè Monod yon bagay, epi kounye a la, mwen menm ki ansanm avèk frè Mak, li pa mande m li paske li pa fè m konfyans, epi kounye a la, mwen menm kounye a m konnen l mande sè Monod bagay la, kounye a sè Monod pral voye l ba li, Pou m ka montre frè Mak se mwen k te ka ba li l, m pral bare moun sè Monod voye a, e m ap bare lafòs, m ap pran bagay la nan men l, epi apre sa, m pral kanpe de lwen pou m fawouche frè Mak, m pral di w, ou pa wè w mande sè Monod yon bagay li pa janm ba w l, si se te mwen menm m te gentan ba w l deja. Kounye a, li menm kisa li pral fè, li pral eseye, paske li pral pèdi lafwa, li pral pèdi konfyans nan sè Monod, kounye a kisa li pral fè, li pral di, li pral vin nan pye m kounye a la pou m ba li l, Epi mwen menm san repete, san pale anpil, m ap sèlman ba li l. Otomatikman m ba li l kounye a la, li pral fè m konfyans, li pral panse se mwen ki ba li l poutan se vòlè m vòlè l nan men sè Monod paske li menm li pèdi konfyans nan sè Monod. Li ta rele sè Monod pou di sè Monod, e pa dat m mande w yon bagay, ou te di w ap ban mwen m pa janm resevwa l. Menm jan anpil moun ta dwe fè l, Lòske ou priye Bondye, ou mande Bondye yon bagay ou poko resevwa l, se pa lafwa pou pèdi, se di pou di Bondye, m te mande w li tèl lè, tèl lè, e lafwa m te di ke w ap voye l ban mwen, m poko janm resevwa l, sa k pase? Lè sa Bondye li menm, li ta voye lòt zanj an ranfò pou kapab resevwa benediksyon an le pli vit ke posib. Èske w konprann sa m di a? Sa vle di li enpòtan pou nou pèsevere nan lapriyè. Pèsevere nan lapriyè. Pa dekouraje paske fòk nou priye pou ke Bondye ka voye ranfò, ranfò pou benediksyon an kapab vini jwenn nou, pou ènmi nou an pa sezi benediksyon an. Aswè a nou panse se tout sa ke nou te gen pou nou te pataje avèk ou. Nou pale de la, de mari e fam de nwi. Nou pale de espri k ap kouche moun nan dòmi, nou pale de yo. Jumène Maurice, Bondye beni w. Nou pale de yo aswè an e nou montre kòman ou ka reyalize ke yo nan vi w, kòman ou ka, kisa yo ka mete nan vi w, ki malediksyon yo ka jete sou lavi w, e kòman ou ka chase yo. Nou bay kèlke tèks, nou pale kòman, nou montre w kòman pou fè deklarasyon yo pou kapab jwenn libète sou lavi w, lavi espirityèl ou, e ki pral fè efè sou lavi ekonomik ou. Paske Labib di sa klè, si ke lespri w, lespri w li vivan oubyen li plen, menm jan apot Pòl di, se pou nou an sante, soyez en bonne santé en esprit comme dans votre corps. Se pou kò nou, lespri nou, nanm nou yo tout an bòn sante. Se lè sa a nou kapab di nou son kretyen ki kanpe fèm. E Timote pral tèlman egzajere pou l montre nou ke li enpòtan pou lespri nou e kò nou, nanm nou pou yo toujou rete an bòn sante, li menm voye nou al fè spò. Li di si posib, pa rapò avèk aktivite ke nou genyen, se pou nou fè ti spò pou n kapab kenbe kò a an bòn sante. Se pou montre w ke youn pa mache san lòt. Paske si w kite youn al kite lòt, ap gen ti feblès. Epi kisa k pral rive? Ou pral tonbe an defayans. M swete ke ou kontinye kenbe nan Bondye. Pa dekouraje lè w mande Bondye yon bagay ou poko ka resevwa l. Se kontinye mande l. Se kontinye mande l. Kontinye mande l. Si w pa t dekouraje nan lè w te kòmanse mande Bondye sa w te, sa w bezwen an, si w pa t dekouraje, si w pa t sispann priye, lè konsa w t ap gentan resevwa l deja. E sa fè jounen jodi a oubyen aswè a, tout sa w gen pou mande Bondye, kontinye mande l. Toutan w pa resevwa l, kontinye mande l. Di, Senyè, m poko resevwa l non, m bezwen l. Beni m, beni l, epi Bondye li menm l ap fè l pou ou. E sa fè nan Nonm 23 vèsè 23, li di pa gen maji ki ka pote benediksyon nou ale, pa gen wonga ki ka kòmsi gate benediksyon nou. Ki siyifi ke si l di pa gen maji ki ka pote benediksyon kretyen ale, men yon kretyen ki manke priye, enben maji ak wonga ap gate l. Swete ke Bondye beni w aswè an, ke Bondye fè w gras. Rete avèk deklarasyon sa ke nou te fè an jiskaske ou menm ou rive jwenn delivrans ou e ou libere nan dòmi kou je klè o non de Jezi. Se te frè Néhémie Joseph nan emisyon Source de Motivation. Ke Bondye beni w. A lundi si Dieu veut. Bye bye. Gade, m vle chante pou yon moun aswè a. Kèlkeswa kote w ye, leve men. Li konnen byen. Pa ta mwen ye konsa. Woy! Sa sa fè, sa sa fè. Menm si gen move pa. Jezi konnen byen. Wi. Pa ta mwen ye konsa. Leve men w kriye, m ap chante. M ap chante nan solèy, nan fènwa. Nenpòt sa k rive, m ap kontan. Wi. M ap chante, mwen pa ka pa rete. Papa m ranje konsa. Wi, sikonstans yo kapab chanje. Sa pa fè mwen anyen. Dèske, dèske se konsa li chwazi. Plan papa m bon pou mwen, tande. Plan papa m bon pou mwen. M ap chante. M ap chante nan solèy, nan fènwa. Nenpòt sa k rive, m ap kontan. M ap chante, mwen pa ka pa rete. Papa m ranje konsa. Wi, m ap chante. Nan solèy, nan fènwa. Nenpòt sa k rive, m ap kontan. M ap chante, mwen pa ka pa rete. Papa m ranje konsa. Papa, papa, mwen konnen ou se pa. Papa, papa, mwen konnen ou se pa. Papa, papa, mwen konnen ou se pa. Jezi Sovè, mwen konnen ou se pa. Papa, papa, mwen konnen ou se pa. Papa, papa, Degage w non, degage w non. Papa, papa, mwen konnen ou se pa. Jezi Sovè, mwen konnen ou se pa. Papa, papa, mwen konnen ou se pa. Papa, papa, mwen konnen ou se pa. Papa, papa, mwen konnen ou se pa. Jezi Sovè, mwen konnen ou se pa. Zanmi m, zanmi m, zanmi m, mwen konnen w se zanmi m. Zanmi m, zanmi m, zanmi m, mwen konnen w se zanmi m. Zanmi m, zanmi m, zanmi m, mwen konnen w se zanmi m. Jezi Sovè, mwen konnen w se zanmi m. Wi, doktè m, doktè m, doktè m, mwen konnen w se doktè. Doktè, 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 mwen konnen w se doktè. Doktè, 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 mwen konnen w se doktè. Jezi. Konbyen mwen dwe? Konbyen mwen dwe? Konbyen mwen dwe? Konbyen mwen dwe? Konbyen mwen dwe lanmou 100 fè? Konbyen mwen dwe sa Kris pou mwen? Mwen konnen sa li fè pou mwen. Mwen pa ka di konbyen mwen dwe. Wi, Sovè mwen nan Jetsemani. Kenbe m la, mesye, kenbe m la. Se pa se pi gran agoni. Se pou mwen soufrans sa te ye. Kòman pou di konbyen mwen dwe? Wi, amèn, alelouya. Konbyen mwen dwe lanmou 100 fè? Hey! Konbyen mwen dwe? Tèt mwen yo peye, tande, papa. Mwen konnen sa li fè pou mwen. Mwen pa ka di konbyen mwen dwe. Lè Jezi mouri sou Kalvè, lè Kris mouri, se te pou mwen. Mwen mande èske m pa konnen konbyen mwen dwe, konbyen mwen dwe, konbyen mwen dwe, lanmou 100 fen, konbyen mwen dwe, la Kris pou mwen. Mwen konnen sa li fè pou mwen. Mwen pa ka di konbyen mwen dwe. Wi, se amou li gen pou mwen ki fè soufri yon mò. Lè tout san kò li te koule, li sove mwen. Mezanmi, konbyen mwen dwe? Lanmou 100 fen, konbyen mwen dwe? La Kris pou mwen, mwen konnen sa li fè pou mwen. Mwen pa ka di konbyen mwen dwe. Wi, mwen konnen sa li fè pou mwen. Mwen pa ka di konbyen mwen dwe. Wi, mwen konnen sa li fè pou mwen. Mwen pa ka di konbyen mwen dwe. Oh, mwen konnen sa li fè pou mwen. Mwen pa ka di konbyen mwen dwe. Mwen konnen sa li fè pou mwen. Mwen pa ka di. Mwen pa ka di konbyen mwen dwe. Mwen konnen sa li fè pou mwen. Mwen pa ka di konbyen mwen dwe. Jeriko, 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 miray la pral tonbe.